M ap fè kòb kanmenm. Depi yon moun vini, m sere ti bouton anba zong. Kèt. Bon bagay mwen pa janm vini mesye. Mezanmi, m pa konn sa m pral di non. M soti m al dèyè, m al dèyè sè m mezanmi. Gade kòman sè m bagay nan men m. Hey, sa m pral di la mezanmi, kòman m pral antre lakay mwen san sè m la Jezi. Hey, m pa konn sa m pral di non bagay. Bagay sa yo pral fè m. Ya, m bezwen soti la menm, kèt. Jodi a m te gen randevou, mesye. Ya, men madanm nan ban m pwoblèm, menn, fò l ta vini, menn. Fò manzè ta vini, menn. Kòman m pral rele bagay sa, mezanmi? M pa konnen sa m pral fè, m pa konn sa m pral fè non, mezanmi. Wouyy, m pa konn sa m pral di. Wouyy, Jezi. Bon, fò n prepare pou sister tou wi. Sister ap vin nan kay la, bagay yo pral chanje wi. Sister nan kay la. Oh, chéri, apa w antre pou kò w? Bonswa cheri. Sa k pase? Cheri, m pa ka m pa ka di w bagay sa. Men sa k pase? E pa sister w t ale? Oh. M rive èpòt la, m jwenn avèk sè m, m pran sè m, m pa konnen, sè m rive pi devan, m ap mache ansanm avè l, li devye, m pa konnen si se yon lòt kote l ale, Kòman l devye a? Kòman l devye? M pa konnen. Kote w jwenn li? Li sove nan men m. Kòman l sove nan men w la menm? Li sove nan men m, m jwenn avèk sè m, m pale avèk sè m. Li te gen lòt plan? Bon, m pa konnen, li genlè Se pa la l t ap vini ou di mwen? Bon, m pa konnen, m pa konnen, gen dwa te gen lòt plan pase m jwenn avèk sè m, n ap pale epi m mete l devan, n ap mache, n ap mache, n ap mache pandan l devan m konsa, m pa wè kote l fè. Non, cheri, cheri, e pa konsa, n pa ka gade yon bagay konsa. M pa ka, m pa konn kote l fè, m Non, men n pa ka gade yon bagay konsa, kòman l nèk fè disparèt nan M pa konn kòman m pral bay manman m nouvèl sa, m pa konnen, m pa konnen kòman m prale. M chèche l nan tout lari a, m pa jwenn li. Yow, m pa ka konprann sa w ap eksplike m nan. M pa konnen, e jan m di w li an cheri. Tande, listen, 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 listen. Se yon moun ki nan men w ou sot nan èpòt la avè l, right? Sa vle di ou wè l, ou pale avè l. M ap mache avè l, m mete l devan, li devan m avèk malèt la nan men m dèyè, epi l devan m. M pa konn kote l fè, m pa konn kote l fè cheri. Come on now. Talè, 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 talè. Talè, talè. Jodi a e pa premye me avril, right? Non. E pa yon pwason d'avril w ap ban m la a. Bagay serye m ap pale avè w. Se pa yon fim tou w ap moute. Bagay serye m ap pale avè w la, cheri. Men ki modèl senaryo sa a w ap ban mwen la menm? Bon, m pa konnen. M pa konnen jan m di w li an. Petèt li gen dwa te gen plan. Ou sot nan èpòt la avèk yon moun konsa, epi pandan l ansanm avè w l ale, enben l pa t anvi wè w, jan m te wè l t ap pale ansanm avè w nan telefòn, li byen pwòp, li devan m, m mete l devan, n ap mache, epi bagay, m gade m pa wè kote l fè, m pa konn si se lòt machin li te gen pou te vin chèche l, m pa konnen. Ou si ke ou pa konnen? Non cheri, m pa konnen kote l fè. Ok, kisa w konte fè anfèt? Bon, m sipoze jwenn li! M sipoze jwenn li! Non men se depi kote l te pèdi a pou te chèche l den! Epi w vin la, epi w di w sipoze jwenn li. M chèche l m pa jwenn li! Enben ok, kisa w vle m fè kounye a? Ou vle nou al chèche l? Wi, pou al ede! M pa konnen, paske m pa konn kote, si se nan radyo oubyen m pa konnen kòman n ap fè, kòman pou n fè pou n jwenn li. Kòman m pral rele manman m pou m bay manman m yon bagay konsa? Ki laj li ankò? Li gen 21 an. 21 an menn, se yon gwo moun m panse. M pa kwè l te ka nèg kòmsi se pèdi l pèdi nan men w. Bon, m Petèt li gen dwa te gen plan l. Petèt li te gen dwa te fè plan l epi l fè m al chèche l, li fè yon lòt bagay. Èske l te ka yon bagay fetich? Ou panse sa? Bon, m pa konnen, m pa konnen. M pa konnen. Èske ou panse kòmsi l pa te ka gen yon plan avèk yon kèk mennaj? Li pa konn pale w de mennaj li, anyen? Li pa konn pale m de yo, m pa konnen, m pa konnen bebe. Woy, bagay sa ban m pwoblèm. Oh manman, epi men menm tou la m te gen plan m pou m sòti la wi menn, bagay mwen gate. Bon, kòm mwen te gen plan pou m sòti, m pral fè anwo, ou menm fè anba. Ok? Men m pa konn vizaj li. Bon, nan kisa m tonbe la? M pa konn vizaj li non men. Foto l pou m ta montre w. Wi, montre m yon foto, pase, men jan m te tande l t ap pale ansanm avè w. Ke l ap vini, l kontan. Come on, man. Ok, montre m yon foto. Men foto l. Montre m yon foto. Ok. Ben, ok. Kisa n ap fè, n prale? Wi, n ap soti. Menm wè w pa twò nòmal tou non, menm. Oh, bagay sa, li fatige m, paske m pa t atann yon bagay konsa. Manman m konnen e mwen k pral dèyè l epi pou se sa k vin rive. Ebyen ok, m deyò. Ebyen ok. M deyò paske m gen foto a nan men m, m pral chèche pou m konn kisa. Sa ke ou konnen. E jan sitiyasyon lavi a ye, ou pa konnen, ou pa tèlman konnen peyi a. Se sa k fè ou oblije mete w konsa. Men, a la pwochèn. Ou wè jan kò fè chè de poul? Kò m fè chè de poul vre. M pa ta swete pou konsa non, ok? Waw, m pa konnen jan ke kè m kontan ankò non, bebe. Cheri, se pa posib. Mwen, se sa m t ap chache tou pou m te gen yon fanm tankou w nan vi m. Waw, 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 waw. Ou fè kè m kontan anpil, anpil, anpil. Ou se sèl fi, lè m avè w m santi m alèz. But, m santi lavi m an sekirite avè w. M santi m pa manke anyen. M santi m kont. E franchman, si m pa t antre isi pou m te rankontre avè w, se pi gwo mal manman m t ap fè m. Bon mwen cheri, m pa gen mo pou m kapab esplike w jan ke m santi m kontan anpil, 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 anpil poutèt kisa ke e m te konn ap priye Bondye anpil paske sitou pou gason isit la yo, mwen pa tèlman renmen yo. Men cheri, an palan de sa, ou fèk sot Ayiti, ou fre konsa? Bon, m avèk madanm mwen. Sa fè kè m kontan. Ay, m avè w, avè w mwen pa manke anyen. Ok. Bon, m pwomèt ou, m ap trete w tankou yon rèn nan vi m. M p ap janm fè w soufri, menm pou yon segond. Oh Bondye. Paske, sèl sa m te manke nan vi m, se te ou menm. Jodi a ou nan vi m. Mwen pa manke anyen. Waw, ou fè kè m kontan, cheri. Ou fè kè m kontan. E mwen pou ta di w jan ke mwen santi mwen ye. Men, se mwen ki la pou ou, cheri. Mwen ki pou la pou m fè kè w kontan, menm jan ke ou fè kè m kontan. Men, an palan de sa, èske m pa vle tankou sa w ap di m yo se pawòl yo ye epi pou. Pawòl, cheri. Ah, kounye a, bebe, ou gate san m nan pale an. Poukisa w di sa? Kòman ou ta fè pawòl? M pa di gate san w, poutèt kisa ke m pa la pou m fè w soufri, m pa la pou m fè anyen ki mal kontre ou menm. M sèlman m la pou m pwoteje w, pou m kapab satisfè w nan tout sa ke ou gen bezwen. Ban m wè dout ou. Ou pa bezwen pè, bebe. M pwomèt ou, sa fè 2 fwa w repete sa, ou p ap repete sa ankò. M ap chaje dòt la pou ou. N ap marye, bebe. Ok, cheri. Epi tou, m bezwen lib nan peyi a. M bezwen lib nan peyi a, m bezwen fè tout bagay mwen, ou konprann? E gen sa w fè pou mwen la, m ta renmen remèt ou enpe. But, de tout fason, m ap fè sa pou ou. Antouka, n ap fè sa. E pa paske m ap fè sa pou ou non, eskize. N ap fè sa. Ok, cheri. M ta swete ke tout sa ou di yo, yo pa pase an ven. Tout ap fèt. Tout ap fèt, manmi. Anben, ok, bebe. Sa n ap fè, n ap kontinye? Wi, n ap kontinye. Epi, anfèt, m ap di w mèsi paske ou mennen m la. Bon, a la pwochèn fwa, cheri, se pa la ke mwen m ap mennen w non. M ap mennen w yon lòt pi bèl kote. E lè sa n ap kapab fè plis lòt bagay toujou. Mwen renmen zòn nan, gade tout bagay. Ya, li vrèman bèl. Apatman yo, m pa konnen kòman. Ya, apatman yo bèl. Alò, m ta renmen rete nan yon zòn konsa, ou konprann? Se travay pou travay. I love you, baby. N ap love you too, baby. N ap travay pou sa, pou nou. Madam, madam. Ah, madam, madam, vin pa lò, silvouplè. Vin non. Sa pou fè, mesye? Sa pou fè? Vini, vini. Sa pou fè? Vin non, vini. Men mwen. Madam, On ti aza n ap jwe, vin non. On ti aza n ap jwe? Yeah, vin non. Ou pa konn jwe aza? Non, m pa konn jwe aza. Non, ou ka amize w. Ou pa ka di m ka amize m. Men non, m ap montre w, wè li pa anyen, men ni sa sèlman. Depi w wè l, men ni m ap woule l anba sa yo. Men li, wè. M pa konn jwe aza, mesye. Depi w wè l la, 100 dola m ba w. Sa fè w pa chèche yon travay pou fè pito? Olye w ap vin di moun vin jwe aza, vin depi m wè l w ap ban m 100 dola. Chak moun travay jan w konnen. Sa se travay mwen ye. Se la m fè ti kòb mwen. Bon, de tout fason, mesye, m di w m pa konn jwe aza deja. Chache yon lòt moun pase m pa konn jwe aza, oke? Oh! M pa konn jwe aza, mesye! Sa moun isi move jan. Achte tout sa w gen bezwen la. Sa se yon gwo store. Tali Store. Market. Cheri, sa w pa ka pran? Alright, achte vyann kabrit, pwason. Tout sa w gen bezwen. La, w ap jwenn li. Gen kapon, ou konnen mwen renmen kabrit a po? Ou konn sa? Kabrit a po. Oh cheri, sa bon pou bann wi. Wi, ji grenadyè. Sa w ap gade la wi? Sa bon pou bann. Ji grenadyè. Grenadyè, wi. Sa fò bay bon sèvis. Bon sèvis. Ou deja bay ratman. Bay ratman. Kaka mesye. Ou te anvi bwè kremas? Ba, cheri, pa kremas la? Kremas la yo vann twò men mache, 25 dola. Sa panse, n ap pran l? N ap pran l, n ap pran l, 25 dola. Wi, n ap vin la. W ap pran pwason, pwason w ap pran? Wi, m ap pran pwason, wi. Pou m fè yon ti pwason gout sèl. Kote pwason yo la silvouplè? Oh, pwason yo? Wi. Madam. Men se pa kès, pa bwat, pa palèt? Pa kès, cheri. Wi, pa kès. Ok. Ok. Pwason. Konbyen vann kès pwason yo? Kès pwason yo 45 dola. Nou pi bon mache bò isi a. Alright, mwen fini wi. Ok. Madan Jérôme, w ap pran plis, w ap pran lòt ankò? E pen an pou nou. Pen sa, pen an 2 dola 50. 2 dola 50. Kremas la, bon bagay wi. Men, kremas la 20 dola. 20 dola. Woo! Wi, pwason se peze wi. Bèl pwason wi. Ah, pwason lakay. Pwason lakay! Pwason, pwason, pwason sèch. De pwason sa yo 15 dola. De pwason pou 15 dola. Oh, vrèman? Waw! Kot madanm mwen ye la? Chérie! Ah, kote madanm mwen ye la menm? Bagay sa ap domine la. Ou gen pou wè la kounya la, m pa gen kontwòl li menm. Se menm manje l gen dwa pa fè la. Kote l ye la? Kote l ye la? Kote l kache la? Kote l ye la? Oh, apa l la. Ya chérie. Bee. Kòman w ye konsa menm? Bagay la genlè domine w anpil menn. Oh, kòman pou l pa ta domine m nan? Ya, m konprann sa men ou konnen men. Ou pa ka lage kò a konsa menm. Ah. Okontrè, nou pral oblije fè yon lòt chache ankò la, byenke dènyè fwa nou pati men anyen pa mache but nou ta oblije pran lari ankò wi. Non men m deja nan lari la, e lari m pran la wi. Enben ok, m pral avan tou. Lari m pran. Bagay yo vrèman difisil. San rayi lari pran kounya la, ou wè sa m di w.